E gen anpil moun ki wè lè misye ap monte stage la, se petèt yon aspè de Michael yo pa konnen. Yo wè misye fè yon kanpe, misye bese tèt li, yo di, a, depi lè sa misye pa t bon, misye pa t santi l byen. Sa yo pa konnen, se ke Michael, chak fwa l ap monte sou yon sèn, anvan l monte nèt, li lapriyè. Mwen si ke li di yon priyè anvan l monte sou stage la, e ou konn sa m di tèt mwen? Mwen di, il est bien parti. Misye byen ale. Misye pati nan yon moman kòmsi m ta di w d'apothéose, de gloire, m ta ka di limyè, misye te kontan. E gon bagay yo di m bezwen verifye. Misye aparaman ta di.